Kretyen, Bondye beni nou. Amèn. Leve men nou anlè, ann di, ede n di, beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. M gen rezon m jodi a pou m di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen e pou sa l ap kontinye fè pou mwen. Paske m sonje ane a fè 3 zan depi m te malad. M te pase nan tout lopital Pòtoprens, m pa t ka jwenn okenn lopital ki te resevwa m. Lopital prive kòm lopital leta, menm lè m te fè konbyen jou, yo voye m nan lòt lopital, voye m nan lòt lopital. Men, mari m nan te rive yon dènye peti frè e sè, yon dènye lè, l te di voye m nan kenpòt lopital, men lopital pa t resevwa m. Lè mari m nan tonbe kriye, l fache, epi lè se te, m te gentan sou 12 lopital, epi gen yon pasyan ki ale, epi gen yon doktè ki di mari m nan antre. Epi lè m te antre, se te yon ka ki te grav, paske m te gen yon timoun m t ap fè, men ka a te grav pou mwen. Lè sa a m t ap mache nan legliz Batis Asosye de Jerizalèm 7, dirije pa pastè Norison. Epi, lè nou rele l, lè sa m t ap al opere, lè m fin rele l pou m al opere, paske si m ta di m ap temwanye, menm lè m ta pran tout ane a, m p ap ka fin temwanye pou sa Bondye fè pou mwen. Sa vle di m ap koupe yo bout pou m ka bay yo. Epi, lè nou rele l, yo te vin mande m san. Epi, lè nou rele l pou l al ban nou san, lè l rele moun, l ap bay, li voye nou tounen nou, epi, vrèman vre, li pa t vini. Men m te gen moun kanmenm ki t al bay san mwen Lakwa Wouj. Epi pandan mari m nan ap vini nan maten, l ap vini a san, se konsa a 5 è, gon doktè ki di m leve, sè Ilis pou al konsilte, epi m leve. Lè m fin leve, li fin konsilte m, li fè yon sonografi mwen, li di m al kouche. Epi pandan li di m al kouche, m poko menm rive nan sal kote m te ye a nan matènite, li tounen rele m ankò. Li retounen fè lòt sonografi mwen. Epi lè l fin fè sonografi a, li di, ou pral nan sal operasyon. Li mande kot moun ki avè w, m di y al dèyè san mwen. Epi li di m antre. Epi lè l di m antre kretyen, konsa m t ap antre a Sòm 23. Epi pandan m t ap antre a Sòm 23, e li di m t ap chante kantik ki Chant d'espérance nimewo 6 la. Epi m t ap chante, m t ap antre a Sòm 23. Lè m te rive vrèman vre, Bondye te fè m opere. Lè m te fin opere, lè m fin opere, yo vin pot san pou mwen. Epi lè yo vin pot san pou mwen, m te gentan fin opere. Epi yo fin pran timoun nan, timoun nan te gen 8 mwa, y al mete l nan donato, nan kouvez, epi yo voye m nan sal matènite kote m te a nan sal 3. Vrèman, lè m rive vre, epi menm kote yo di m moute kabann nan, m fin moute kabann nan, epi aprè sa m te tou avèg. Pandan m fin avèg, epi anpil priyè tou, moun ap priye m kon sè m, li ap ede m priye anpil. Men lè legliz vini pou yo te ede m priye, pa t gen vizit. Yo te oblije retounen, yo pa t kite yo antre. Paske ou konn legliz la, lopital sa yo pa tèlman renmen priye. Epi vrèman vre, m te la, m la. Epi yon jou swa, pandan m dòmi, yo ban m egzeyat. Yo di pou m ale, men m mèt kite bebe a. Men m poko janm, m pa wè bebe a. M gen 5 jou lopital la, m pa wè bebe a. Epi vrèman vre, mari m nan di m konsa, ou pral wè bebe a paske yo ba w egzeyat. M di, a menm lè yo ban m egzeyat, m p ap kite pitit la, menm lè m pa wè, ban m antre nan Donato. Epi pou m di w, m te gen yon pèsekisyon sou mwen, menm kote m antre nan kot timoun nan ye a, sa k te sou mwen an soti, l antre sou timoun nan. Epi pandan l antre sou timoun nan, timoun nan pa t vin byen ditou, ditou, ditou. Epi nan aprè midi, yo voye mari m nan al chèche, al fè bagay egzamen pou li byen lwen. L ale vrèman vre, l al fè l. Men nan aswè, pandan m dòmi, m wè se mwen menm k ap antre nan Donato. Pandan m ap antre nan Donato, epi de men m anlè, m ap priye. Men m wè pitit la vire fas solèy kouche. Pandan l vire fas solèy kouche, m di, Seyè, mwen m pa t gen pitit fas solèy kouche, m wè pitit la fas solèy kouche. Lè m gade, m wè yon tab, yon manbo chita, yon tab badi, epi m wè l gen konbyen tèt mò sou li. Epi l di, manyen tèt mò sa, m di m pa t met mò la, m pa ka manyen tèt mò. Epi pandan m wè m ap fè diskisyon avè l nan dòmi an, epi e menm kote gen yon mis ki rele m, li di m, kot sè Elis? M di, men mwen, li di, pase nan Donato. Epi lè m gade m wè l minwi, m di, a m poko menm fè priyè minwi. Epi e konsa lè mwen rive, m jwenn bebe a gentan mouri. Epi pandan l gentan mouri, vrèman vre, epi lè m, yo di m pran telefòn, men m pa t wè, m di moun fè yon nimewo pou mwen, epi yo fè nimewo a rele mari m, yo di m sa. Nan demen si Dye vle, lè mari m ap vini, vrèman vre, bebe a te mouri, m di Bondye mèsi. Epi pandan l mouri, men m te toujou pa wè. Epi sè m nan di, a, kote w ye a, kote w fè ka la, m p ap kite w retounen la non. Ann ale, mennen l ban mwen Dèlma 24. Mari m nan di, a, e marye m marye avè l, m p ap bay li. Epi la menm, vrèman vre, epi pandan l di l p ap bay mwen, epi l fè yon vire pandan sè m nan vin a machin, vrèman, li vin a machin, li pran m l al avè m. Pandan l al avè m, epi kretyen, e sezaryèn m te fè, depi 15 jou sezaryèn m ap mache nan vèy de nwi. Paske Bondye te ban m kouraj, m pa t santi sezaryèn mwen te fè a. Epi pandan m ap mache, sè m nan di, a kouche non fè sezaryèn. Kote l prale? M di m prale. Kòm gen yon mwa, m di sè m lan konsa m pral andeyò. Epi l di se vre, l di wi, m di m pral andeyò. Epi pandan m di m pral andeyò, epi m al lakay manman m. Men manman m pa konvèti. Epi pandan manman m pa konvèti, m gen yon kouzin mwen ki Etazini, epi Marie Claude rele m, li di, kouzin, yo di m ou andeyò, li di se vre, li di m konnen w andeyò, li di wi, li di m fè yon revelasyon pou ou, pran yon sak kòlèt, mache nan jèn, pa kite yo met anyen sou ou. Kwè m di se vre kouzin, li di m wi, m di enben oke, pa gen pwoblèm. Epi vrèman vre, m al nan jèn, men jèn m t ale a se yon jèn Pannkot. Maris sou Nò epi dirije pa pastè Luckner Ordeus. Epi pandan m al nan jèn nan, epi nan aprèmidi m santi m pa ka vini, m tou rete. Epi pandan m tou rete, epi manman m vin chèche m, li di, Yolène, ann ale non. M p ap kite w non, ann ale. Epi m di manman m, pa gen anyen lide ki di m pou m retounen lakay ou ankò. Epi manman m di, si w mouri la, nou p ap vin antere w non. M di, bon, si m mouri, yo mèt jete m, m p ap tounen. Epi pandan m di manman m sa, manman m di nou p ap pot manje ba ou, m di w nou pa bezwen pot manje pou mwen, m pa pran. Epi vrèman vre m rete nan jèn nan. Pandan m rete kretyen, m rete, m rete m nan jèn nan, m konsakre m a Bondye. Epi pandan m konsakre m a Bondye, se konsa pastè priye pou mwen, madan pastè priye pou mwen, pastè priye pou mwen, madan pastè priye pou mwen, yo benyen m, yo fè remèd pou mwen, m pa janm wè. Epi pandan m pa janm wè, epi m rive nan yon dènye lè, m di Seyè, m kite 3 timoun Pòtoprens, pa gen moun k ap travay avè yo, mari m ap travay jis Petyonvil, mwen bezwen retounen lakay mwen. M di Seyè, M ap sèvi w. E m pa t sèvi w pye devan, pye dèyè, m te sèvi w vrèman sensè. M di poukisa se mwen menm ki viktim konsa nan men ènmi yo. M di Seyè jodi a m ap fè w yon deklarasyon.